Pou zanmi m, fanmi m ki vle aplike pou mwen yo, m pa enterese. M rete la pou m gade bèl solèy, bèl nyaj, bèl syèl ble m Ayiti. Paske m bezwen konn kisa k fè blan renmen peyi a pase mwen menm Ayisyen. Bon, èske, m ap mande èske tout majorite Ayisyen se Roma? Paske m konnen Roma kaka yo se nan tèt yo ye. Men majorite Ayisyen genlè sanble kaka a se nan tèt yo li ye. M pa konprann. Bon, lòt bagay, m pa konprann. Wè la a jodi a, wè tout moun ki aplike, ki gen 2 zan, 3 zan, 4 an aplike sou rezidans pou antre madanm, pitit, wè sa pa ka mache. Gad kòman pwogram Biden nan ale lit lit. Ou konn sa k grav la? Menm nèg ki antre nan pwogram Biden nan la a, li gen posiblite pou l aplike pou l antre lòt moun. Nou bay nèg yo gon plan pou peyi a, yo gon misyon. Men yo ouvri yon biwo espesyal pou lapolis fè paspò. Disi mwa mas pou antre avril, ou pral pèdi, peyi a pral pèdi plis ke 5000 polisye ki pral nan Biden. Gang yo ap vin pi plis, epi blan ap jwenn sa l bezwen an. Ou menm antreprenè ki aksepte pou rete viv, pou envesti nan peyi a, se yon chwa w fè. Kontinye fè chwa tou pou mete mwayen legal lakay ou, konprann, mete kont zam lakay ou, donk pou kontrekare gang, paske gang nan peyi a se pou li, peyi a se pou ou tou. Ok? Donk, m di nou, blan gon pwogram. Anpil nan yo ap achte tè an Ayiti. Genlè twazyèm gè mondyal la pral deklennche. Genlè se Ayiti k ap pral reprezwa nèg yo. Ayisyen ki deja ale yo, bon vwayaj. E lòt bò a nou pral mouri. Nou mèt mouri la. Wadly Miton pral jenès la.